Fanm sa a t ap viv nan lari a, yon moun te fè l kado yon ti moso gato, li te grangou, li te chita l ap manje l. Yon mesye te parèt ak yon machin, li benyen l avèk yon bokit dlo, l fèmen machin li, l al chita anndan an, l ap pale nan telefòn. Fanm nan te fache, li foubi manje a nan machin nan. Konsa misye te ouvri vit la, li mande fanm nan, Poukisa ou fè sa nan machin mwen? Fanm nan te reponn, E ou menm, poukisa ou fè m sa? Ou pran m ou benyen m avèk dlo, kounye a w ap vin di poukisa m fè sa. Misye te desann byen fache, lè l rive, li t al menase fanm nan, E pou w prete plis atansyon, poukisa w al fè sa nan machin mwen? Ou pa wè se yon machin chè. Fanm nan te di ou menm tou. Ou frekan, kòman ou fè voye dlo sou mwen, ou fè m rete san manje? Konsa misye te di, èske w gen kòb pou peye machin sa a? Fanm nan te di, se ou menm, se pou w prete plis atansyon. Ou wè m nan lari a m chita, ou fè m ret san manje plis ou mouye m ankò. Misye di gade, ou frekan anpil. M ta fè arete w wi, fanm nan souke tèt li ri misye. Konsa misye di, gade, m ta renmen w peye m yon lòt jan. Misye gade fanm nan, li di, kisa w ap fè pou mwen? Mwen ta renmen w pase pou fè tankou se mennaj mwen pou yon jou. Men fanm nan te kòmanse ri, li te pran sa kòm yon plezi, li t ap betize misye. Fanm nan di, kòman sa? Misye di, wi, m ta renmen w pase pou mennaj mwen, paske m pral divòse. Pandan m pral divòse, madanm mwen ap mennen yon lòt fanm, m ta renmen fè menm bagay la. Fanm nan di, gade sa pa mele m. Ebyen, misye te reponn, li di, enben, si se konsa, ou gen kòb pou peye machin nan? Bon, lè fanm nan wè sa, fanm nan te asepte. Se konsa, fanm nan di, m ap asepte, men an kondisyon. Koute byen. W ap achte yon bèl rad met sou mwen. E rad w ap achte a, se yon rad m renmen anpil, m ta renmen mete, e l koute chè. Misye di, gade, rad la pa pwoblèm. M ap achte menm twa kat, moute machin nan, ann ale. Se konsa yon ti tan te pase, yo te vin rive nan salon an. Pandan yo rive, misye di, ou pa bezwen okipe w, ou nan yon bon men la a. Ou pral tèlman transfòme, ou p ap rekonèt ou. Fanm nan te kòmanse ap reflechi, li pa t dwe dakò bagay sa a. Men, misye te di, ou pa bezwen okipe w. Dam nan te parèt nan salon an, li di, gade, m pral sitèlman fè fanm sa a bèl, ou p ap rekonèt li. Misye te di, pa gen pwoblèm, men fè vit, se inèdtan m genyen. Fanm nan te di, gade, w ap oblije tann mwen paske sa m pral fè a e pa maji m ap fè l. Bò isit la nou travay pou transfòmasyon an ta fèt, n ap pran 4 a 5 èdtan. Misye te di anpil tan. Gade, ou pa gen pwoblèm kòb, fè travay la vit e fè l byen. Fanm nan te di, ebyen oke. Konsa yo pral kòmanse fè travay la. Men fanm nan ta bay yon ti pwoblèm paske l gen lontan l pa t al nan salon. Ebyen se konsa yo te pran yon ti tan pandan misye li menm li t ap pale nan telefòn avèk avoka a. Yon 5 èdtan te pase konsa, fanm nan te fini. Tèlman misye te renmen travay la, ebyen l te bay fanm salon an lamen tèlman l te kontan, travay la te bèl anpil. Se konsa l te wè fanm nan ap soti nan machin nan, misye te sitèlman kontan wè fanm sa a, dlo te sòti nan zye l. Bon, la nou wè ke genyen rès videyo. M ap ban nou rès la talè konsa. Abòne, pataje epi mande m rès videyo a. Fwa sa a m ap ban nou rès la si nou mande l.